Sa se premye jou papa timoun yo, papa tifi a mouri an. Donk se kounya li santi l tris, li santi l toumante. Bagay la pa bon pou li ditou. L ap panse. Epi lòt sè l la vini, l ap wè kòman l a eseye konsole l. Ti pitit la di, ou wè sa k fèt la, m s on timoun se vre. Ni ou menm tou ou s on timoun. Men, m konsidere sa k fèt la, l gen yon gwo konplo manman m avèk papa w ladan l. Paske papa m pa t gen anyen ditou. Pou yo di m papa m annik bwè yon dlo, pou papa m tonbe l mouri. Donk, imajine w pou wè si se papa w ki te mouri konsa, èske ou menm ou pa t ap gen ase lespri pou ta konprann sa k fèt la? Mwen menm m pa egare. Donk, ti pitit la di, mwen menm, m pa ka di anyen nan sa. Antouka, m pral kesyone manman m sou sa k pase a pou m konnen kèk ti kal bagay. Vrèman vre, ti pitit lan rive kot manman l lan, li di, Manman, ou kwè ou pa konn kòman papa sè m mouri? Ou kwè w pa konn sa? Paske jan m wè sè m ap pale a la, l sanble l konn yon bagay. Dam nan di, Kisa sè w konnen de lanmò papa l? Papa w mouri mò sibit. Papa w pa gen anyen. Papa l pa gen anyen. Se konsa l rete l fin bwè yon dlo l mouri. Ti pitit la di, Jan sè m ap pale a, sè m gen yon bagay li konnen. Paske sè m di konsa, papa l pa ka rete konsa l mouri. Pou l annik bwè yon dlo pou l mouri. Epi dam nan di, m pa ka eksplike w anyen de lanmò sè w, paske se rete m rete m wè li fin mande m dlo a epi l tonbe l mouri. M pa ka di anyen, kisa m konnen de lanmò a? M pa konn anyen de sa. M pa t fè moun, m pa ka touye moun. Pa gen anyen m fè, m fè, paske m konnen si m ta touye l, m ap peye sa. Ti pitit la di, antouka, m pa kwè bagay sa se yon bagay ki senp li ye. Paske jan m wè sè m ap pale la, bagay la pa senp jan m konprann li an. Ti pitit la di, manman, ou kwè sa vrèman vre ou pa gen anyen w konnen de lanmò papa sè m nan? Dam nan di, m di w rete nan wòl ou ak bagay sa m pa konn anyen nan anyen nan afè lanmò. Kisa m konnen nan afè lanmò? Ou konnen m konn fè moun? Kòman m pral fè pou m touye moun? Ti pitit la di, antouka, sè m malad wi, sè m gon sèl bagay nan tèt li, se nou konn ni ou menm ni papa m nou konnen kòman papa l fè mouri. Antouka mwen menm, m deja, mwen menm se bò kote sè m m ap kanpe nenpòt sa k ta rive a. Paske si se ta konplo ou menm avèk papa m vre, m p ap apiye nou. Se konsa, ti pitit la li menm li kanpe, l ap asiste de moun yo k ap pale, sè l avèk manman l k ap pale de lanmò a. Donk li kanpe, l ap tande tout sa moun yo ap di. Vrèman, li souke tèt li, epi li kite moun yo ap pale. Paske jiskaprezan, li wè poko gen anyen ki di ke se manman l avèk bòpè l ki touye papa l. Ti pitit la di, Manman mwen, sa m ta renmen konnen, kote lanmò sa a soti, kalite lanmò sa a mesye a pran, ki kote l soti? Dam nan di, Menm mwen menm tou, se menm kesyon sa m ap poze. Se konsa, ti pitit la wè lòt la ap vini, li poul pete kouri, l al chita nan pozisyon l. Li chita, epi lòt la di, Sè m, konsole w paske doulè w se doulè m li ye tou. Papa w mouri, se kòmsi se papa m ki mouri tou, paske mwen menm mwen pa santi m byen, m santi se kòd vant mwen k ap rache. Se vre papa w pa t bon ansanm avè m, men se pa pou otan pou w nan pwoblèm sa a, epi pou mwen menm pou m ta alèz. Donk, fò w ka konprann mwen, mwen se sè w deja, nou se menm manman. Sa ka rive nou pa menm papa. Jis konsidere papa pa m kòm papa pa w, depi ke l pa ta sèvi mal ansanm avè w. E mwen menm m ap toujou la pou m kanpe ansanm avè w nan nenpòt sitiyasyon an. Ou pa bezwen enkyete w, m ap toujou la pou ou. Ou pa ka ènmi m poutèt sa. Epi ti pitit la gade, li reflechi, li di, Hum! M ka konprann ou wi, ou se sè m vrèman, nou se menm manman. Wi, nou pa menm papa. Men sa k fèt la la, se konbinezon, se konplo manman m avèk papa w ki koz li rive la. Si tout fwa ke papa w pa t konn nan vini la, nan vini la vin moutre nou leson, papa m pa t ap mouri jan l mouri an la. M santi gon konplo paske aprè papa m te fin sot la, li te di, papa, li te, papa w te di, papa m di, papa w pa vini la. Lòt ti pitit la reponn, wi, se vre. Men m pa rete kwè papa m pral rantre nan yon konplo konsa. Ni m pa rete kwè manman m pral fè yon bagay konsa. M sot pale ansanm avèk manman m, manman m di l pa konn anyen de sa. Ti pitit la di, e vre? Ban m di w yon grenn bagay. Ou wè lè w wè yon moun bezwen yon bagay, yon lòt moun ap anpeche l? Ou konn yon pwovèb ki di, si w anpeche m manje, m ap anpeche w kaka? Ebyen, m pral di w byen. Papa m pa t vle papa w vin la. Ebyen, li menm li chèche yon fason pou l wè si l a kontinye vin la. Sa k fèt la, m konnen l. Ti pitit la di, Donk, mwen menm sèm, antouka, sa w ap pale a, m pa konnen l. M pa konn anyen, anyen nan sa w ap pale a. Si m ta di w m konn yon bagay nan sa w ap pale a, se pi gwo peche m te ka fè. Ti pitit la di, Bon, m pa mande w pou w konnen, ni pou w pa konnen. Sof ke m konnen, lanmò papa m li sòti bò kote manman m avèk papa w. Se sa m ka di. E m klè sou sa, m siyen dèyè l. Pa gen lòt moun ki kapab touye papa m ke manman m avèk papa w. Ti pitit la reponn, li di, Mwen menm, m p ap lage, m p ap pote chay sa, m pa pral di men kiyès, men pa kiyès, paske m pa t wè, m pa konn kiyès ki touye lòt. Sof ke, m konn papa w mouri, m la pou m sipòte w, pou m kanpe ansanm avèk ou nan sa k pase a. Se konsa, manman timoun yo rantre nan chanm nan, li di, Pitit mwen, konsole w. Papa w mouri, donk mwen konnen sa ap di pou ou vrèman. Men, manman w ap toujou la pou ou, pou l sipòte w. E ou mèt kwè m si w vle, papa sè w ap toujou la pou ou, ap toujou ka kanpe ansanm avèk ou, nenpòt sa w ta bezwen an. Oke? M konnen w ap manke, papa w ap manke w anpil. Men, ou mèt konsole w, m ap kanpe la pou ou, oke?